Bonjou ti Tayinos mwen yo, kijan nou ye? Mwen m pa pi mal gras a Dye. Èske nou konnen pwovèb sa ki di konsa, toutotan lyon yo pa gen pwòp istwa pa yo, se sèlman chasè a ki kapab di kijan sa te ye lè lachas la t ap fèt. Jodi a, ti Tayinos mwen yo, nou pral pale de moun ki te pi rich, ki te gen plis kòb nan tout istwa limanite a. Èske se te wa Salomon? Non. Oubyen Rockefeller? Non zanmi m. A! Mwen jwenn li. Prezidan Amazon nan, Jeff Bezos. A, ou voye kò w nan bwa nèt. Jodi a, nou pral pale de Kanga Moussa oubyen sou lòt non l, moun rekonèt li antanke Mansa Moussa. Ki moun Mansa Moussa te ye? Mansa Moussa fèt an 1282 e li mouri an 1337. Granpapa li se te Aboubakr Keïta, ki te neve Soundiata Keïta, mesye ki fonde wayòm Mali an. Mali se yon peyi ki sitiye an Afrik. Donk, Mansa Moussa fèt nan yon tribi yo rele Mandeng. Lakay moun sa yo, se fi k ap dirije, sa vle di ke se yon tribi ki fèt sou yon sosyete matriyakal. Se fi k ap dirije, se fi k ap pran tout desizyon, e lè yon pitit fèt, li pa pran non papa l, men li pran non manman l. On moun yo rele Mansa, se te yon siltan oubyen yon konkeran, e sa ki sinifi Mansa. Wayòm Mali an, li te gen yon pati wayòm Gana a ladan l, Gana se yon lòt peyi ki ann Afrik, yon pati peyi Moritani, Moritani se yon peyi ki ann Afrik tou, e yon pati peyi Mali, peyi Mali kounye a. Donk, jan m di a, tout peyi sa yo se ann Afrik yo ye. Moussa konkeri plis ke 24 vil ak tout lòt kote ki te arebò vil sa yo. Pandan li t ap renye, peyi Mali a, se te pi gwo pwodiktè lò nan monn nan. Bon, nou pral wè kijan li te fè pou li te devini yon wa. Donk, Mansa Moussa, kijan l te fè pou l te devini wa a? Se, bon, gen yon moun ki di ke se paske wa ki te gen anvan l lan, non li se te Aboubakari Keïta II, mande l pou li pran plas li, paske wa sa a, li t ap pati sou lanmè pou l ta eksplore oseyan Atlantik. Men bon, malerezman, wa sa pa janm tounen. Donk, Mansa Moussa tou kenbe twòn nan. Kijan li te fè pou l te vin rich konsa? E poukisa moun tande pale de li? Mansa Moussa te yon mizilman. Yonn nan aksyon yon mizilman dwe fè nan vi l, se fè sa yo rele pelerinaj a Lamèk. Fòk yo ale nan yon vil ki rele Lamèk, ki nan peyi Arabi Sawoudit, pou y al priye devan yon gwo bagay ki kouvri ak yon twal nwa. Li fè pelerinaj li an antre 1324 e 1325. Lè li te pati, mesye sa a te pran 60 000 gason avè l, 12 000 esklav. Yo tout te gen bèl twal sou yo ak tisi swa. Chak moun t ap pòte yon kilo lò sou yo. Li te gen chwal, bèl sak, bèl twal, bagay moun pa t janm wè nan vi yo. Mansa Moussa te bay tout moun sa yo manje ak dlo. Yo pa t manke anyen. Li te genyen osi 80 chamo. Chak chamo t ap pote antre 23 e 136 kilo poud lò. Mousa bay lò ak tout pòv li te jwenn sou wout li. E chak vandredi, ki se jou lapriyè mizilman yo, jou y al lamoske, moske ki se yon legliz pou mizilman yo, li konstwi yon moske nan chak vil li pase. Tèlman Mousa te konn fè ofrann e ede moun pòv yo, akoz de li, pandan 10 an, kòb lò a te vin ba anpil. Nan vil Kè, ki se yon vil ki nan peyi Ejip, nan vil Medina, ki se yon vil ki nan peyi Arabi Sawoudit, e nan vil Lamèk nan, kòb lò a te vin ba anpil anpil. Sa vle di kòb manje desann, kòb rad desann, kòb dlo desann, a, kòb tout bagay te vin desann. Donk, ki sa Mansa Mousa fè li menm? Li prete anpil lò nan men anpil moun ak anpil valè sou lò a. Se premye fwa nan istwa monn nan, on sèl granmoun te ka kontwole nivo kòb lò a nan Meditèrane a, nan rejyon Meditèrane a. Gen anpil moun ki ekri sou Mansa Mousa ak tout ekip moun li yo, lè l ap pase, ki sa l t ap fè, ki jan yo te bèl, e premye fwa yo te wè on moun ki te gen anpil kòb konsa, ki te jenere konsa, ki te janti konsa. Ki bon, ki sa wa sa te fè lè li te sou twòn nan? Mansa Mousa peye anpil achitèk ki te sòti ann Espay, on peyi ki ann Ewòp lan, pou yo te ka konstwi yon bidim palè pou li. Palè sa a, pa gen moun ki te janm wè palè sa nan vi yo, tèlman li te gran, li te gen lò, li te gen mab. Moun pa ka dekri l tèlman li gran. On Italyen ki te vin vizite l di l pa gen bouch pou l pale. Premye fwa li te wè on mèvèy konsa nan vi l. Mansa Mousa te fè yo konstwi on gran moske tou, ki rele Djinguereber. Moske sa toujou la nan vil Tonbouktou. Li te konstwi yon gran inivèsite osi. E gras a Mansa Mousa, vil Tonbouktou a te vin yon gran egzanp pou tout moun nan kesyon komès, kilti ak islam. Tèlman li te fè anpil bèl devlopman nan wayòm Mali an, moun ki te ann Ewòp yo, blan yo, yo te tyen aske yo te vin fè komès avè l. Yo tout te vle rankontre nonm sa. Vil Tonbouktou an, li sitye nan peyi Mali, si nou pa t konèt. Bon, kòb Mansa Mousa a te genyen, pa gen moun sou latè a ki ka eksprime l. Gen yon istoryen ki di ke li te gen dwa gen pou pi piti 400 milya dola ameriken. E pa milyon non, sa vle di nou depase milyon lontan. 400 milya dola ameriken pou pi piti, wi. Jeff Bezos, ki se prezidan Amazon nan, yo konsidere tankou moun ki pi rich kounye a, li menm e 100 milyon dola US li gen. Kidonk, nou wè, menm moun ki pi rich nan monn lan kounye a, li pa t ka parèt devan Mansa Mousa. Ti Taynos mwen yo, mèsi dèske nou te koute m. Mwen swete ke istwa sa a te enterese nou, ke mwen aprann nou kèk ti bagay tou. Mwen mete anba videyo sa a kèk paj entènèt sou istwa Mansa Mousa. Si nou ta enterese konnen plis detay sou vi mesye sa, wa sa. Bon, se an franse yo ye paske mwen pa jwenn paj yo an kreyòl, eskize m. Men m konnen nou li franse. E moun pa m nou ye, moun entelijan nèt. Pa bliye abone ak chanèl mwen an, epi n a tande semèn k ap vini an si Dye ve. Ok?